Gen anpil bagay ke yon moun ka di nou ki ka fè nou santi nou pa anyen, ki ka fè nou santi ke nou pa moun, ki ka fè nou santi ke nou pa viv. Alo, alo, salut à tous, bonjour tout moun e byenvini sou chanèl mwen an. Mèsi a tout moun ki abone, tout moun ki pral abone. E pa bliye lè nou fin abone pou nou aktive ti klòch notifikasyon an pou nou pa rate ankenn videyo ke mwen genyen pou mwen poste. Jodi a mwen vle di nou, pa gen yon moun ki ka pi bèl ke yon moun ki kwè nan tèt li, yon moun ki konn sa l vo, yon moun ki apresye kalite l e ki ap travay pou l amelyore defo l yo chak jou. Yon moun ki kwè nan tèt li, yon moun ki konn sa l vle, l ap pi fasil pou l rive nan vi a. Poukisa? Paske l ap kapab dirèkteman konsantre l sou sa ki enpòtan pou li. Jan m toujou di l, li enpòtan pou nou konnen kisa ke nou vle nan vi a. Konsa n ap konnen ki kote pou nou depanse plis enèji e ki kote pou nou depanse mwens enèji. Lè nou kwè nan tèt nou, gen anpil erè ke nou pa fè. E gen anpil bagay ki pa ebranle nou. Paske gen de sitiyasyon ki ka prezante nan vi nou, kote ke nou ka jwenn moun ki ap denigre nou, kote ke nou ka jwenn moun ki ap di nou swa nou pa bèl, ki di nou ke nou pa ran yo. Gen anpil bagay ki ka rive, ki ka vin fè w pèdi konfyans nan tèt ou. Men, depi w kwè nan tèt ou alabaz, gen anpil van, gen anpil sitiyasyon ki p ap atenn ou. Se sa k fè li bon pou nou gen konfyans nan tèt nou. Konsa, n ap travay plis pou nou amelyore pwen fèb nou yo. L ap pi fasil pou nou reyisi, l ap pi fasil pou nou simonte obstak yo, eprèv yo. Pa bliye depi ke nou ap viv, ap toujou gen move moman. E move moman sa yo, pou n simonte yo, se avèk konfyans an swa, ok? Donk, an pati, paske gen lòt bagay ankò, gen lòt kondisyon ankò ki pou reyini, ok? Donk, konfyans an swa, li jwe yon wòl enpòtan. Donk, lè nou gen konfyans nan tèt nou, sa ke moun ap di de nou pa p atenn nou. E sitou, gen anpil moun mwen konnen ki vle lanse yo nan yon pwojè, ki gen anpil bagay ke yo ka fè, men afòs ke yo konnen ke a tèl moun pral di tèl bagay, oubyen yo pa konnen kisa ki ap pase lè yo lanse yo nan tèl pwojè, donk yo just pa lanse yo ditou. Donk sa se yon mank de konfyans, paske yon moun ki kwè nan tèt li, ok, li pa bezwen tann apwobasyon moun pou li lanse l nan yon pwojè. Li pa bezwen tann apwobasyon yon moun pou li fè sa ke li gen pou fè, ok. L ap lanse l dirèkteman, ok, paske l ap gentan konnen ke nan vi an gen enkonvenyan, ap toujou gen bagay ki ka rive. Donk kontinye bay tèt nou lanmou, kontinye kwè nan tèt nou, paske sa ap ede nou. Mwen konnen gen anpil nan nou ki fè anpil move eksperyans nan vi nou. Men move eksperyans sa yo, pa kite yo dekouraje nou. Gen anpil bagay ke yon moun ka di nou ki ka fè nou santi nou pa anyen, ki ka fè nou santi ke nou pa moun, ki ka fè nou santi ke nou pa viv. Men, avèk lanmou ke nou gen pou tèt nou, n ap di, a, zafè, sa di sa moun di, pa ka defini kiyès nou ye, ok? Dayè, ap toujou gen sa yo depi ke nou egziste. Ap toujou gen moun k ap fè nou santi nou pa anyen. Ap toujou gen move sitiyasyon ki ap prezante devan nou. Ap toujou gen defwa ke nou ka ap di, èske mwen dwe lanse, èske m pa dwe lanse? Donk, konfyans an swa a, se sa ki pral ede nou. Imedyatman ou gen konfyans nan tèt ou, w ap konnen se ou menm ki pi bon. Se sa w ap fè a ki o tòp, ok? Ou pa pral nan konpare vi w avèk vi lòt moun. Yon moun ki ap konpare vi l avèk vi lòt moun, se yon moun ki pa vrèman kwè nan tèt li. M p ap di a 100%, men se yon moun ki ap di, a, pito l te nan plas entèl, oubyen pito entèl te nan plas li, whatever. So, se yon moun ki pa kwè nan tèt li. Pa konpare vi nou avèk pèsòn moun. Paske moun sa se moun sa, ou menm ou se ou menm. Travay pou ou kapab fyè de ou menm. Travay pou ou kapab fè moun ki konte sou ou yo fyè de ou menm de preferans. Kontinye. Gen konfyans nan tèt ou, nan pwojè ou. Dayè, si w pa gen konfyans nan tèt ou, pa gen moun ki pral gen konfyans nan tèt ou pou ou. Pa gen moun ki pral gen konfyans nan pwojè ou yo pou ou, ok? Dayè, se ou menm ki konn kisa ke ou vle, ki kote ke ou vle rive. Donk, si ou menm ki konn sa ou vle e ki konn kote ke ou vle rive a, ou di, ok, ou pa, ou, nan ou menm ou santi ou pa gen konfyans nan tèt ou, ou toujou gon pè, ou toujou ap doute, w ap mete tout sa ke ou vle fè an kesyon. Donk, lè sa, moun ap difisil pou yo pa pase w nan dwèt, ok? Moun ap difisil pou yo fè w konfyans ou menm, paske pou yon moun fè w konfyans, dabò fòk ou menm ou ka gen konfyans nan tèt ou. E ke se swa an relasyon amourez tou, donk, nan tout domèn ki genyen nan vi a. Donk, depi nou pa gen konfyans nan tèt nou, sa difisil pou nou reyisi. Donk, pa janm sispann kwè nan tèt nou. Nou se des personnes extraordinaires. Donk, nou chaje potansyèl, jan ke mwen toujou di l. Donk, travay plis sou nou menm. Mwen konnen sa pa fasil, paske gen de eksperyans yon moun ka viv ki ka brize li totalman, men pa kite sa yo detwi nou, ok? Toujou bat pou nou kenbe moral nou wo, pou nou toujou rete strong, ok? Donk, kontinye travay, kontinye goumen, kwè nan tèt nou, kwè nan kapasite nou, paske m konnen ke nou kapab depi nou ap swiv Lex, ok? So, ok! Donk, nou se moun ki djanm, nou se moun ki fèt pou reyisi, ok? Donk, goumen pou sa ke nou kwè, fè tèt nou konfyans, pa janm rabese tèt nou. Si li ka fè l, ou menm tou ou ka fè l, ok? Mèsi a tout moun ki te gade videyo sa, pa bliye abone, pataje epi kòmante. Swiv mwen sou Instagram mwen ki se amlex7, i.mlex7, ok? Donk, mèsi anpil, pa bliye pataje chanèl la pou nou kapab rive pi lwen. Mèsi. Bye bye!